Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? Mèsi avèk chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl la. E mèsi avèk ou menm tou, apre ki fin gade videyo sa, ki pral abòne. Mes amours, jan nou ka wè la, Sisi Cuisine Rapide vini avèk yon videyo pou nou ki se kòman mwen fè boulèt avèk vyann. N ap wè tout engredyan yo gentan prepare pou nou al kòmanse resèt la. Nan dezyèm pati sa, n ap wè mwen genyen farin, mwen genyen pòmdetè ki gentan kraze, mwen genyen lèt, mwen genyen pen m ki gentan byen kraze, epitou mwen genyen zonyon, piman dous, epitou yon ti pèsi vèt rache. Kounye a la, mwen gentan dispoze m pou mwen al lave vyann mwen, paske mwen menm mwen pa pran plezi nan kuit vyann mouli san lave. La a, n ap wè mwen mete vinèg mwen. Kounye a la, mwen pral rache sitwon pou mwen kapab lave l tankou se yon vyann mwen t ap lave, mwen sèlman pa chode l. La, mwen fin prije sitwon an, kounye a m ap lave li. La nou kapab wè mwen fini lave l, kounye a m pral mete dlo ladan l pou m kapab rense l. E deja mwen fin mete dlo a ladan l. Kounye a la, mwen pral retire po sitwon yo epi lave l. Apre sa, pran paswa sa, retire l nan kivèt la pou pi fasil. La, m ap byen peze li pou dlo yo, dlo mwen lave l la ka byen soti ladan l. Kounye a la, nou kapab wè mwen genyen pèsi, mwen gen piman dous wouj epi vèt epi zonyon. Kounye a, mwen pral rache yo pou mwen kapab prepare yo, mete la pou mwen kòmanse resèt la. Nou kapab wè la, mwen fin rache tout. Kounye a la, jan m pral montre nou an, n ap wè jiskaprezan genyen dlo nan vyann nan. Mwen pral jete li pou m kapab mete l nan pi gwo kivèt la, epitou pou mwen kapab kòmanse epise l pou vyann moul, pou boulèt la ka kòmanse. Si ou ta bezwen konn fè epis ayisyen, w ap gade sou chanèl la, w ap kapab wè kòman pou kapab fè yon epis ayisyen byen gou. Kounye a la, mwen pral mete tout seasoning mwen yo. Pa fòseman tout sa mwen mete yo, se yo menm pou mete. E pa fòseman a sa mwen sèvi yo, se avèk yo pou yo sèvi tou. Paske gou depan de chwa ou, de sa ou manje, de sa ou renmen. La, m ap mete tout ti epis mwen pou mwen kapab fè vyann nan gou. Kounye a la, mwen mete pèsi mwen te rache a avèk ti magi mwen, jan nou ka wè l la. Ti sèl mwen. Kounye a la, nou gentan konnen boulèt pa manje san asid ak piman. Bon jan piman epi bon jan asid. La, m ap byen melanje yo pou tout vyann nan ka pran bon gou. N ap wè la, mwen ajoute zonyon avèk piman mwen te rache yo. N ap byen melanje l, mete bon ti sèl mwen, bon ti poud magi m ladan. La nou kapab wè pen mwen te rache avèk pòmdetè yo, mwen ajoute yo kounye a, plis lèt la. Yes, kounye a la m ap byen melanje yo. Mwen oblije pran men m pou travay la ka pi byen fèt. Silvouplè, make sure men nou pwòp, paske men m pwòp la m ap byen melanje yo pou tout ka pran bon gou. Nou kapab wè mwen kouvri li avèk yon kouvèti pou omwen 15 a 20 minit. Kounye a la, mwen mete chodyè mwen cho pou m kapab kòmanse al pase boulèt nan farin epi pou m kapab kòmanse fri. Mwen pral kòmanse pase boulèt nan farin epi tou pou mwen pou lè chodyè mwen cho pou mwen kapab kòmanse fri. La n ap wè mwen sèvi avèk yon men pou mwen woule boulèt la epi tou lòt men an pou mwen pase l nan farin nan. M pa renmen boulèt piti. Se youn nan rezon lè mwen ap fri l, mwen pa fè chodyè a oubyen lwil la twò cho, dekwa pou l ka pa jis sote. Sa vle di pou deyò a ka kwit epi pou anndan an pa kwit. Mwen mete li nan yon nivo pou li ka pran yon ti tan pou li anndan an ni deyò a byen kwit. Silvouplè, mwen pa di nan lwil ki frèt, paske depi ou mete l nan lwil ki frèt, l ap kraze. Epi, m ap kontinye prepare boulèt pou lè lwil la cho, pou mwen kapab mete yon kantite nan lwil la ki pou fri. La lwil la fin byen cho, kounye a mwen pral mete boulèt yo fri. Mwen te di nou sa, lwil la pa dwe twò, twò, twò cho. Sa vle di li pa sipoze depase pou lè ou mete boulèt la ladan l pou l pa flanbe. Ou wè la, si l te cho depase, ou t ap wè li gentan ap pran koulè, sa vle di li fri. E poutan anndan an pa kwit. Fòk anndan an byen kwit epi pou deyò a kwit tou pou l kapab pran bèl koulè. M pral vire yo bò pou lòt bò a kapab fri. Nou ka wè la, l ap pran bèl koulè. Li p ap flanbe epi anndan ap byen kwit. Mèsi paske w te pran tan w pou w te gade videyo sa a. Pa bliye ba l yon like, pa bliye kite yon kòmantè pou w kapab di kisa w panse de resèt sa a. E vwala, wa gou pa w, al eseye l. Babay, n ap wè wè ankò.